Yo, Ricky, sa k gen la? Yo mèt sa k gen menm? Ou konnen, m poze dousman. Depi pran la papa, afè radyo sa frè, ou mèt tou mete l de kote. Non monchè, w pa bezwen pale de afè. W pa bezwen vin pale afè radyo avè m non frè. W pa bezwen pale afè radyo monchè. E bagay pa m vin regle avè w monchè. Kòm ou a malèt papa. Non monchè. Kounye a kote w vòlè valiz sa menm? Oh a monchè, ou pa ka ap blaze m konsa monchè. M pa blaze, m konn sa w fè menm. Non, Ricky ou pa ka ap di m sa paske ou pa ka ap di m ou konn sa m fè. Dayè valiz la m ka gon valiz menm jan tout moun gon valiz la menm. Se vin deranje m la menm, n ap fè ti foto m. Enben, si w ap fè yon foto mete m ladann menm. E kaka. E patnè m ou ye ou kou Kounye a Perimèt, pou sa w fè m kounye a m pral nan fè foto avè w? Oh, enben sa sa te ye? Ou pa bay respè monchè. Enben pa patnè m ou ye pa ou pou m fè? Ou voye m al fè yon moun nan lari a? Monchè e kote w vini? Ou tèlman fò menn. Ou fò papa. E kote w vini papa? M fè grenn sa wi. Ou fò wi menn. Piga m parèt vre non papa. E perimèt pèp. Ok papa. Ou fò wi menn. Ou gentan dousman wi menn. Ou hit wi. Ou wè grenn foto sa w fè avè m nan lòt ou hit. M al siprime l monchè. Ou pa byen siprime l monchè. Ou raz monchè. Ou pa byen siprime l monchè Ricky monchè. Ebyen pa gen cho non. Pale non frè. Sa k genyen menm? Monchè e kote w vini menn? Sa k genyen? Sa k pase? Monchè maten an, manman m leve l ban m 100 goud menn. M ale m achte 4 pen nan boulanjri a. Ou wè kè w gentan kontan. Ou nan panse e vòlè radyo m te vin pale avè w. Alèz wi, sa k pase? Kot pen yo? Yo pran sa? Yo nan valiz mwen monchè. M montre w yo. Ou konnen w menm ou se nèg ki renmen prèv. Shit, m renmen wè w. Pa veye kanpe monchè. Ou mèt chita. Ou konnen m renmen wè epi m mèt chita, ou konprann? Alèz. Li di la m pase nan boulanjri a la menn. Mwen m panse youn yo t ap ban mwen, yo ban m 4 menn. 4 gwo towo. Perimèt. 4 gwo towo zanmi. Men m goute m poko goute. Perimèt m pa gade non menn. Epi kounya la menn, men w konnen, nèg bò isi a tèlman bagay menn. Nou pral itilize yon taktik. Gen nèg ki te gentan wè m avèk pen an. Ah, perimèt monchè, mwen konnen perimèt ou yo pral achte pen nèg a Non monchè, tande, tande. N ap itilize yon taktik. Tande monchè, m ap pale a misye, misye ap bay menn. N ap itilize yon taktik. M ap fè w pote m, se kòmsi m malad, epi m pa ka mache. Oh. Oh, tande misye. N ap ka pase ak men sa nan baz la anba menn. Perimèt, poukisa pou m pote w la pou pen an? E pa pou pen w ap pote m monchè. Sa se yon kou li ye menn. Sa se yon je anplis li ye papa. Misye ap di kou menn. E pou sa yo ba w non an wi menn, perimèt. Tande wòl ou. Tande. Men w ap pote m. Kòm papa m te deja pa t bon la papa. Nou p ap ka manje l la paske ou konnen n bò wout. E sa k fè m di w si nèg yo wè nou la y ap vle pou n ba n ladann nan. Epi fò w pote m epi kounye a n ap pran pòz. Ou pran pòz m pa ka mache. Epi yo p ap konn si m gen bagay la nan valiz m. Pa gen nèg ki te gentan wè m. Sa w konnen k gen la tou papa menn. Konnen chèz la m pa ka kite l bò wout la menn. Non monchè, n ap tounen kounye a mwen. E pou n al manje pen an n ap fè kou a wi menn. Pou n al manje pen an monchè. Ok, ki bò n prale? Ki bò n prale? N ap fè anba menn. N ap fè anba. An kounye a perimèt ou pral fè m pote w pou pen menn. Non, e pa pou w ap pote mwen. E mwen k di w a se kou a n ap fè konsa menn. Perimèt pa malad, pye l bon. Non monchè, e pa anyen m gen nan pye papa. M di misye e pa anyen m gen nan pye menn. Ou konnen e pa anyen m gen nan pye m dwe pou kou a. Bon, perimèt, èske w panse m ap ka pote w menn? W ap ka pote m monchè. Eseye m anvan. Eseye m anvan. Non, a, mwen, bon, ou ka pote m, mwen, m pa bezwen al eseye w monchè. Eseye m. Si m ka leve w, sèke w p ap ka pote m. Anben ok, perimèt, vire sa, vire sa, ann ale, ann ale, ann ale, perimèt. Ban m. Non, mwen, e sou do, e sou do, e sou do m ap moute monchè. A, perimèt monchè, a. E sou do misye m ap moute. E sou do, ban m kenbe valiz la pou ou. Ou pa byen kenbe l papa. M gen bagay chè nan sa a frè m. Kaka, kounye a perimèt ou pral fè m pote w pou pen menn. La papa, tande tout moun la, men vòlè radyo a frè m. Ou razi papa men. Gen radyo k pèdi nan zòn sa souvan. Perimèt moute monchè, ann ale menn. M kite valiz mwen menn. Si w kite m nève papa, w ap fè kò w vle. Perimèt monchè gade, a misye gen la. Perimèt m p ap kapab. W ap kapab monchè. M p ap ka pote w baz, m p ap ka pote w. Sa misye ap fè la menm? Ebyen kounye a bon ou pa nan pen. Mèt ale. Monchè, wè misye ap fè dwama. Misye ap fè dwama. Non, ok, ok, ok. Vin mete m la. Al mete m la. Bon, nan ti bay sa. Mete m la. Te lè pou m te rive, papa. Mete m la, monchè. Santi w bouke vre, papa. Wè mwen menm ki sou la, jan m swe, monchè. Remèt yo. Ou bouke vre. Kòmanse ban m pen manje. Ou bouke, papa. Yo, perimèt. Ou bouke, m sispèk ou bouke vre menn. Yo. Sa w konnen? E pa vre sa papa menn, m p ap fè trip sa yo ankò. Sa w konnen w gen la kounya? E pa trip monchè, men sa w ap fè. Si m te jwenn yon ti dlo, M t ap annik vide sou tèt ou, lè w t ap oke wi. Monchè, pèmèt, monchè, m pa ka sot pran tout solèy sa yo, apre sa, m pral met dlo sou tèt mwen ankò. Yo, pèmèt, man. Wi, man, wi. M lè m bouke, man, ban m non, ban m pen an non, man. Enben. Yo. Men sa k rete a, wi, man. Oh! Perimèt, man! E sa k rete nan kat pen? M pral montre w yon bagay, baz. A monchè.